Mèkredi 12 novanm 2019 la, yon sitwayen ameriken dorijin ayisyèn ki rele Sébastien Duroseau debake nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture ak plizyè malèt ki gen zam ladan yo. Komisè gouvènman Kwadèboukè a, Mèt Maxime Augustin, te prezan sou demann lapolis. Efektivman, se yon travay ki kòmanse, donk nou poko tèmine avèk li. Se sèvis dwanye ayewopò entènasyonal la ki te wè ke Sébastien Duroseau te gen zam nan malèt li apre yo te fin pase malèt sa yo nan aparèy, te rele lapolis, lapolis ki li menm rele lajistis. Komisè gouvènman Kwadèboukè a, Mèt Maxime Augustin, eksplike. Lè nou rive, nou ouvè bwat yo, nou wè ke te gen 5 zam e 9 milimèt, sètadi ke pistolè, te gen yon lòt bwat ki te gen 2 lòt zam long, men te gen yon lòt bwat tou ki te gen yon lòt zam espesyal, yon lòt zam long ki te genyen yon long vi ladan li, e ke espesyalis ki te la a, des polisye, donk mwen m pa tèlman gen ekspètiz la nan domèn ameman, men yo fè n konnen ke zam sa a, ou mèt a yon distans, li ka rale w mennen w vini, e bal ke l itilize yo, se yon bal ki kapab menm pèse yon blende. Menm si yon blende, donk li rale w a yon distans e li kapab atenn sib li. Donk, aprè konsta materyèl yo te gen, te gen 3 bèg ki te gen rad li, ekipman militè, tou sa. Epi nou te poze misye kèk kesyon aprè konsta materyèl lan. Dans un premier temps, li pa te vle kopere, pale avèk nou. Aprè, nou te deplase avèk li, nou te ale nan yon lòt andwa ki se la DCPJ. Epi nou te genyen de reprezantan de anbasad la ki te prezan, kote ke nou te poze l de kesyon. Men nan repons li, pa t gen yon bagay ke nou di ke ki te plizoumwen solid e kòm fè de prezans li an Ayiti, de misyon de poukisa ke li te akonpaye. Tou senpleman, li se kontante pou di ke li se Ayisyen, donk li nan 2 mwa li ta pral pran retrèt li, donk li te deside rantre nan peyi li. Men poukisa ou antre nan peyi a avèk tout zam sa yo? E bon, li di ke li menm, se zam li ke l achte a lajan l, donk li pa kache l, li pa sere l, donk li mete l nan valiz li, li mache, li vini, li antre, li antre avèk zam li. M di ke men, èske ou genyen yon otorizasyon, ou gen yon papye ki di ke zam sa yo, ki te otorize w pou antre, li di ke li menm se yon militè ameriken avèk kat li, donk li kapab sikile avèk zam. Bon, ke mwen te di li, ici, dans notre pays, gen yon pwosedi, il y a une façon de le faire. Kèlkeswa sitwayen an ki ap tranzite ansanm avèk zam, ebyen fòk ke li retwouve otorizasyon direksyon santral de la polis nasyonal. Donk, tel n'est pas le cas. Yeah. Mèt Augustin, èske li menm li di ke li jwenn yon otorizasyon, paske l kite teritwa ameriken, l antre sou teritwa ayisyen avèk zam? Èske l gen yon otorizasyon ki pèmèt ke li pase nan ayewopò Ozetazini pou l antre avèk zam nan? Non, m pa t retwouve l e l pa t di m li gen otorizasyon. Sèlman ke li se yon militè e l te genyen kat li, kat militè li.